Lè Ginou Mondésir te mouri, gen anpil moun ki te konprann vyolans sou fanm ak tifi nan peyi Dayiti t ap kaba, Leta t ap pran bon jan desizyon pou kontrekare tout moun ki gen panse fè sa ankò. Men apre anpil ane, sa toujou kontinye. Leta a pa janm pran yon desizyon pou kanpe fas kare a tout vakabon ki ap leve men sou fanm, fè vyolans sou jenn tifi, fè vyolans sou ti gason e sou fanm ki pa ka defann tèt yo. Dènye fè an dat se Ann oubyen Nis Simon, majistra Taba, nou wè sa rive. Si sa ka rive Ann, sa vle di se yonn nan 1000 ka ki rive chak jou nan peyi sa. Si Ann, ki se yon majistra ki gen pouvwa, ki se yon bwa vèt, ki se yon fanm ki meyank, ki save, sa rive, e moun andeyò yo? E moun ki pa ka defann tèt yo? Èske sa pa rive yo chak jou? Kisa Leta ap di pou sa pa rive ankò? Ann pran ka sa ki rive Ann Nis Simon ki se yon majistra ki kapab defann tèt li, sa rive l, ann pran l pou yonn nan ka k ap rive fanm chak jou nan peyi Dayiti pou sa pa janm rive ankò. Ann eseye pote ka sa rive byen lwen. Byen lwen sinifi fè bon jan lwa, bon jan lwa ki pral pwoteje tout fanm, tout fanm ki pa ka defann tèt yo, tout jenn tifi, jenn ti gason, avèk bon jan lwa, lwa ki pral defann yo pou toutan. Lwa ki pral defann yo kont gason k ap bay gòl kouri, lwa ki pral defann yo pou yo ka chwazi lè pou yo fè pitit, sa vle di avèk yon bon plan avòtman, e lwa ki pral defann yo tou pou yo gen dwa dacha, pouvwa ekonomik. Peyi a mande chanje, men fò l chanje pa fanm yo. Gen anpil fanm k ap pase plis ke Ann, men jodi a nou tout se Ann.